Misye vini epi gen yon nan nèg yo ki di, misye Jeff Kanaran wi. Epi m di, ay di pa gen fanm anndan ki gen rad sou li. Pa gen fanm anndan ki gen rad sou li. Sa di mwen premye fwa m ap viv bagay sa yo. Zam, fanm pa gen rad sou li. Jèn bray sa se yon atis ki chaje avni nan koze mizik an Ayiti. Misye pa gen lontan depi li parèt nan koze mizik la men li gen anpil moun ki apresye mizik li yo e anpil nan tèks misye yo nice anpil. Men gen yon bagay ki rive atis sa kote yon moun rele l pou l al jwe epi lè l rive li jwenn se pou Jeff Kanaran li vin jwe. Entèvyou sa m pral pataje avè nou an se pa kontni pa nou, nou pap ka poste tout entèvyou sa men n ap pataje avè w pati kote l ap eksplike istwa sa e m panse li trè enpòtan pou n fè plis moun wè videyo sa paske vi atis sa te ka pase mal sitou li fè konnen gen kèk polisye ki deja ap menase l paske li ta al jwe pou Jeff Kanaran. Pou n ale pi lwen, jou pwogram sa gen yon pakèt bagay atis la te repete, ebyen li apèn deklare se obligasyon li te genyen pou l te repete tout koze sa yo. M ap pataje avèk nou videyo sa, tout istwa sa montre kijan yon atis ka pèdi vi l malgre se pa fòt li, malgre se pa sa l te vle. Antouka, ann gade ansanm videyo sa. Bon, sa s on bagay trè senp, ke m te pran trè senp, paske alepòk, m te gon pwogram pou m al jwe Lakil. Kounye a, mwen menm m gon mòd menm si m pral jwe pwogram, m pa janm p ap travay ti mizik mwen. Pandan m nan Eyoza m ap travay yon mizik, m gen pou m al jwe bò 3 zè, m ap travay mizik la, m gen pou m al jwe 6 zè. Sa vle di 3 zè tan, m di bon m gentan tire nan estidyo a. Epi m wè telefòn mwen sonnen. Pandan telefòn mwen sonnen, sa ye nan 17 me. M wè telefòn mwen sonnen, yon patnè k di, yo bro, sa k gen la? M di, yo poze m frè m. Li di, yo yon gig nou bezwen pou demen maten. M di, ki demen? Demen 18 la. M di, o frè m, kilè w pral gentan fè flyers? Kilè m pral gentan ba w videyo? Wi, yo rele m nan 17. M di, kilè w pral gentan fè videyo? Li di, nou pa bezwen bagay sa yo monchè, pèp la nan vi ba w yon plezi. M di, e kote w ap fè pwogram sa? Misye di, Bon Repo n ap fè l. M di, o, m pa konn Bon Repo a talè frè m. Misye di, non monchè, ou p ap gen anyen, n ap vin chèche w senp menn. Senp n ap vin pran w Okap wi. M di, frè m, e talè, e pase m pa mwen sèl mwen. M ba Destiny tchèk tchèk bri, m pa tande l. Paske se Destiny a se youn nan moun nan staff ou? Se youn nan moun nan staff mwen ki konnen tout kote yo nèt. Sa vle di, menm lè gen kote li poko ale, men li toujou konn tande pale gen kote. Kay mwen Pòtoprens la, m pa konnen kenn anyen ladan menm. Apre Vilaj de Dye m konn tande nan zòrèy mwen. Nan zòrèy mwen m konnen Izo, m konn tande pale de Izo k ap fè anpil bri. M pa konn lòt nèg yo paske m pa fokis sou entènèt la de bagay sa yo. Mwen menm m pa viv bagay sa yo. W ap wè moun renmen mizik sa yo. M pa gen kenn pwoblèm ak mizik sa yo, men mwen menm m pap gen yo sou telefòn mwen, paske mwen m pap viv bagay sa yo, w ap wè m pa janm preche bagay sa yo nan mizik mwen. Kounye a, e pandan m ba Tchètchèk bri, m pa tande l, m di shit, m tou ba yon lòt patnè m bri ki se Pòtoprens. M di, yo frè m, e èske w konn kote k Bon Repo a? M pa jwenn repons misye. Epi nèg yo ap plede sonnen telefòn mwen. Chak yo sonnen l, m refize l. Apre, m pran l. M di, kòm m konnen se mwen k toujou negosye pwogram mwen dèfwa, paske m pa janm gen yon moun ki pran ka m ase dekwa, se mwen k toujou. Se kounye a m ka di w m jwenn kèk grenn moun ki vini sou mwen. Apre sa, tout sa m fè, se ak tèt mwen, mwen sèl mwen ki te konn fè yo. Ou potko gen staff? M tande, m potko gen staff, paske m toujou tande moun ap di, oh kote, èske m pa gen staff kon manadjè m, kon dis kon dat. M pa gen bagay sa yo, kon m te trape yo. Ok, sa di potko gen yo. Se may m mete, sa vle di m mete moun bò kote m pou tout moun wè m antoure. Poutan manti, anyen p ap regle vre. Ou poko antoure jiska kounye a? Jiska mentnan m ka di w m poko antoure. M sèlman gen kòb pa chè ki rive sou mwen. E jan misye rive sou mwen, m ka di w l bon pou mwen. An atandan m ka di w l bon pou mwen paske m santi misye ban m kèk limyè. Ya, misye bon. Kòb ap byen jere. Ya, misye bon. Kòb pa chè, respè pou ou. Kounye a, m arive pran pwogram nan paske m konnen depi yo rele m fò m al jwe. Kounye a, m di nèg yo, enben ban m kite 2 nimewo moncash pou nou. M kite 2 nimewo moncash pou nèg yo, pou nèg ki rele m nan. Epi, jiska mentnan m pa konn non nèg la k rele m nan. Kounye a, misye kite kòb la. Epi, misye di m, nan apre misye rele m, li di, yo, si n fè 2 tikè pou ou menm ak DJ ou a. Kòmsi tikè avyon? Wi. Pou ou menm ak DJ ou a. Èske y ap bon? M di, non, e a tikè avyon, non, e tikè bis. Kounye a, m di, e, li pa pwoblèm, non. Men, e, Èske wout la pa gen moun k ap bare nou? Li di sèl mòn kabrit ki ka gen ti deblozay, nou gen pasaj sa yo, n ap vin pran depi avan mòn kabrit. Kounye a mwen menm ki konnen, paske yon lè m ta pral jwe Senlwi, e yo te di wout Obòy la bare, antoure ak bandi. Kounye a m te di nèg yo, m fin pran kòb a nèg yo, m di nèg yo, mwen m pa pe vin fè bandi kidnape m, si nou konnen nou pa ka vin pran m depi Okap, se menm jan si nèg sa yo te bandi, si se nèg yo konn di yo, nèg sa yo te vin pran m Okap y al avè m, san m pa t konnen yo, m te tounen alèz, poutan se yon bèl pwogram m te jwe, se nan fous sa menm m pran ankò. M pran nan fous sa paske m konnen m toujou pa gen anyen. Kounye a m pran bis, lè m ba kèk nèg bri pou y al avè m, m pa konn si se sispèk nèg yo sispèk non kote a ou fremi. Paske m ba Destiny Tchèkchèk bri pou l al avè m. Li di m li pral travay. M ba DJ m bri, li di m li p ap ka ale. E tout sa m fè pa bon pou mwen. M pa konn se kisa k ap toumante nèg yo. Epi m gon lòt ti frè m ki tou piti, yo rele Menky, m pran misye, n ale nou de sèl la. Kounye a n ale, nou sot jwe lakil, nan aswè yo bat nou byen bat. Lè w di bat, kòmsi tire kou sou nou? Tire kou sou nou. E tout sa k fèt Destiny Tchèkchèk pa t ale nan pwogram nan. Kòman sa te fè rive? Èske nou t al nan diskisyon oubyen kòman sa te ye? M pa konn. Sa vle di ou konnen depi w ap fè siksè e tout bagay nan dèyè w. Tout bagay nan dèyè w e moun yo pa vle wè siksè vre. Laplipa moun pa vle wè siksè. Kounye a e nou fin, m fin jwe pwogram lakil la. E kounye a lè n fin desann jwe tout mizik ou konnen ki sou entènèt la nèt. Fanatik yo e fatige ak mizik. Kounye a lè pou n ale, men se de kò ki fè pwogram lan, sa vle di yon moun ki pòtal pou li, yon moun bivè pou li. Men moun bivè pou li a, se yon kazèk ki pa konn anyen de bagay pwogram, ki pa konn anyen de bagay pwogram. Kounye a yo fè pwogram nan epi kòm li tande se Watson G, moute tout afè l byen chè. Paske l konnen gen anpil moun ki pral vin nan pwogram nan. Kounye a pwogram lan boure, nèg ki baryè pou li a fè tout kòbèy, moun yo vini, yo vin viv Watson G, yo pa achte. Kounye a tout afè a misye rete pou li, kounye a m fin jwe piblik fatige, tout moun ap prale, epi misye dekoupe nou, li kraze machin nou, li pran kèk nèg, li pran nèg yo ak kalòt. A la verite yo pa t frape m. Men Destiny Check Check e Woodson ansanm ak yon lòt patnè ki t al avè nou, nèg yo kraze tou le 5 vit a machin nan. Sa vle di ni vit a kote yo, ni vit dèyè, ni vit devan. Kraze fè poud devan lapolis. Ki reyaksyon lapolis te gen vizavi de sa? Sèl reyaksyon nèg yo gen sèlman, paske nèg k ap fè sa yo pa gen zam nan men yo. Yo pa gen anyen nan men yo, y ap fè reyaksyon sa. Sèl reyaksyon lapolis gen, yo kanpe, yo pran pòz yo. Yo yon jan ak zam yo, poutan manti. Lè m wè nèg y ap kraze machin nan, mwen menm ki pi entèlijan, sa w konnen m fè? M desann machin nan. M kwè yo gen pou y ap gade live sa, y ap wè, y ap wè sa m ap di a, yo konnen fè byen. M desann machin nan bravman e m al moute machin yo a. M al moute machin yo a epi yon lòt nèg di, atis la, mesye nou mèt kite l moute la pou n sove lavi atis la pou mwen. Sa vle di nèg yo soti avè nou. An palan de polisye yo. Polisye yo soti avè nou. Sèl sa yo soti avè nou epi y al avè nou nan komisarya a. Nou fè, nou kite yon papye pou kazèk la, paske yo di yon kazèk ki fè aksyon an. Kounye a, nou file. Epi, lè nou file, nou file 3 zè di maten, pou m gentan two tou, pou m tounen Okap, pou m vin pran bis yo, pou m al nan pwogram Bon Repo a, kote nèg yo te di m nan, Bon Repo. E kounye a, lè m di nèg yo, lè m di nèg yo, a fò, nèg yo di jan sa pase la a, mesye, nou p ap kay jwe pwogram nan non. M di, a, mesye pa gen kòb a nèg yo gentan nan men m, ou pa konn kòman rezo a ka ye, talè pou nèg pral pibliye m. Bay m panse a nèg ki nèg ki voye kòb ban m, kay kidnape m, kay dis, kay dat, pase m pa konnen m konn jwe pou moun sa yo. M toujou panse ka gen vye pòs ki fèt, Watson G vole kòb an nou, Watson G pa jwe pou nou. M pa vle bagay sa yo. Ya. Mwen menm m pran piti a san nèg yo di m yo pa prale. M file, m pran bis. Lè m prèske rive, e m rele nèg ki te rele m lan, m di yo, e me m prèske rive wi. E pase chak kote nou rive, n ap mande chofè a kote nou ye la, kote nou ye la. Epi lè i gon kote nou rive, chofè a di nou pral pran mòn kabrit. E epi pandan misye pral pran mòn kabrit, epi nou on zoe ken. Tou de nwa. Pa gen kenn ti tou ladan menm ke ou ka wè gon moun anndan. Lè bis la kanpe, nou desann, epi nou desann, i gon nèg ki desann pran nou atè a, ansanm ak yon gwo galil nan kwè. Kounye a menm moun nan bis yo fistre. Ok. So yo wè nou desann machin nan. Wi, nou desann machin nan. A di son bagay, si te pa Bondye ki t ap fè l, e m te ka mouri, moun te ka pa janm pran nouvèl mwen ankò. Moun te ka mouri. Paske menm moun ki nan bis yo ka gentan panse se nan gang m ye. Se nan gang ou ye, yeah, jisteman, yeah. Kounye a, m vin pa ka poze nèg yo kesyon paske e se Bondye ki fè m pa poze nèg yo kesyon. Paske m pa t konn ki moun yo te ye vre. Ok. E si w te gen poze kesyon, si w te gen chans poze kesyon, kisa w panse ki te ka pase? Oh! M te ka twa ka mò, m te ka pa tounen. Paske m vin pran pòz m pa konprann, m pa konn nèg yo. M pa konn nèg yo. Paske m konn tande pale, men m pa konn nèg yo. E kounye a, m moute machin nan. E jiska mentnan, pandan m anndan machin nan, nèg yo ap fè, ap kontinye fè wout la avè m. E nou pa gen anyen nou kwaze sou wout la. M pa konn ki wout yo fè, nou pa gen anyen nou kwaze sou wout la. Se nan demen lè m ap tounen, m kwaze tout lòt bagay. Kounye a, lè m rive, lè m rive, nèg yo antrake. Kounye a, m wè chak wout nèg yo fè, menm taksimann nou kwaze kote nèg yo antre a, kote nèg yo antre a, menm taksimann nou kwaze, gen galil nan kou l. Sa vle di nèg la fè taksi, gwo zam li nan kou l. Kounye a m manke konprann. M panse Pòtoprens la, se tout kote ki konsa menm. Paske yon lè m t ap pale ak Teddy, Teddy di m yo, paske Teddy nèg Pòtoprens ye. Teddy hashtag? Misye di m, m di yo, yo tèlman rele m pou Pòtoprens la, m wè w toujou al jwe Pòtoprens menn. Li di a nèg Pòtoprens m ye, Pòtoprens la pa gen anyen non nèg. Misye di m pa gen anyen, moun k ap fè rimè. Li di m toujou al jwe Pòtoprens pa gen anyen, mwen m toujou panse Pòtoprens la se yon bagay izi izi l ye. Kounye a lè m vin rive kote m vin ap jwe a, m vin wè, m panse se tout a Pòtoprens la ki konsa yon fwa. M pa mande kote m ye la ni kote m pa ye. Se apre m konnen kote m ye a. Kounye a se yon nèg k ap pale, li di, oh, chèf la poko vini la. Kounye a, e pandan m anndan an, pandan m anndan an, plen zam, plen, m tou pran fòm anndan an. Tou pran fòm anndan an. Gen anpil medam, pa gen medam ki gen. Ya, m mete m pi rilaks paske se gason m ye. Sa vle di pa gen fanm anndan ki gen rad sou li. Pa gen fanm anndan ki gen rad sou li. Sa vle di mwen e premye fwa m ap viv bagay sa yo. Zam, fanm pa gen rad sou li. Epi tout gason jan anndan an, bòz ap pase, m fimen bòz pa fòs pandan m pa fimen bòz. M pran pase, nèg yo pase w bòz? Nèg yo konnen m fimen. Nèg yo konnen m fimen paske se sa m preche nan mizik mwen. Pou m mete lari a an valè. Nèg yo pase m. M pran, m pa fè ridikil, m pran. Men lòt nèg m lan konnen m pa fimen. Pandan m fè yon ral, m fè yon dezyèm. Epi li di m, ban m pou yon bagay. Men tout lè sa a, nou pa twò sou presyon non, nou kòmanse mete nou alèz. Nou pa sou presyon paske se jwe nou vin jwe. Nou pa sou presyon paske se jwe nou vin jwe kounye a. E nou la, nou la, nou la, nou la, nou la, n ap trip ak nèg yo. Nou mete yo nan fòm an nou. Epi pandan nèg la te di si chèf la poko parèt la, apre gen yon foreigner k vini. E epi m wè yon moun desann. E nèg yo di men chèf la. Epi lè misye vini, epi gen yon nèg yo ki di, misye Jeff Kanaran wi. Epi m di, oh, frè sa k gen la? M etone, m etone anndan. M etone anndan paske m poko wè kote m pran la. Paske m konn tande non, m konn tande non sa, m konn tande non sa. Men m pa janm panse m ap rive la. Sa m vin fè la. Kounye a, e sa rete la, m ba misye bèl akolad, m chita, epi nèg yo t ap jwe, nèg yo ban m konekte nan radyo, epi m ap pase albòm m lan, albòm m poko soti a, m ap pase kèk grenn mizik ladan ki trè lari. Sa vle di m pran fòma nèg yo nèt. Ou oblije, paske ou gentan la. M oblije, paske m gentan la. Depi w la, pa gen fè di, yo, men kote, m pa gen telefòn gen aksè, m pa gen aksè telefòn anndan an non. M sezi wi. M oblije kwense telefòn mwen, yon fwa. Kounye a, e. Men tout lè sa, nèg yo pa ba w presyon. Nèg yo pa ban m presyon, nèg yo pa di m, nèg yo pa di m anyen, nèg yo mete m rilaks. Paske gentan dezyèm chèf la renmen m anpil. Misye renmen m anpil, genlè e misye ki fè deplase m menm menm pou m jwe. Misye renmen mizik ou? Misye renmen mizik mwen, li renmen m. Sa vle di misye se sa l, se sa l te vle menm. Misye mete m alèz. Misye mete m alèz, m tou pran fòm anndan, men m p ap ba w manti tout lòt nèg yo, m pè tout. Sèl dezyèm chèf la m pa pè. M pè tout lòt nèg yo nèt, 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 nèt. Ok, rimè ki kouri kòmkwa ou ta nan mawon, e menm diskou sa a tou ale pli lwen pou yo fè konprann ke yon nèg tankou Watson G gen pwoblèm avèk lapolis e gen anpil menas, ke swa de mò ou de lòt, de vyolans ki ap fèt sou ou, e sa te twomatize w au dire des gens. Pour la petite histoire, Watson, kisa bagay la ye? Èske w gen pwoblèm a lapolis egzakteman? Bon, lapolis, m kwè, m pa t ap janm ka gen pwoblèm ak lapolis paske e polis yo se, m ka di w yo renmen m anpil. Yo renmen m anpil. W ap wè pandan n ap vin fè entèvyou a la, nou kwaze ak kèk chèf, kòman y ap ban m love. Te gen yon mesaj ke m vin jwenn, ke jan m fè mizik la, m pa t ka pa fè l konsa. Paske si m pa t fè l konsa, m te ka gentan pèdi lavi m, yo t ap di se bandi k tire m, paske te gen yon pòsyon polisye menm m konnen ki fè yon gwoup sou non m, san ke, si se sou Facebook oubyen sou Instagram m te wè bagay sa pibliye, m pa t ap gen pwoblèm. La m t ap konnen m annafè ak chèf vre, men la se kèk grenn polisye ki egri m. Ki tou fè konnen e m al jwe kanaran bandi m ye, yo tout di y ap tire m. E m gen youn ki soti bò lakay mwen menm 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 menm. M gen youn ki soti bò lakay mwen menm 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 m konnen. Sa vle di w wè, si m pa kouri fè mizik la konsa pou tout moun gentan okouran ke m gen la, m pa ka mete kèk grenn lapolis. Paske depi youn gentan fouye tèt li, depi youn gentan fouye tèt li, depi bagay la pwopaje, tout moun ap on sèl pou vin sou mwen. W ap wè lè fanatik yo santi bagay sa. Paske fanatik yo konnen m p ap rive la. Mwen menm m pa moun ki konn ap pale ak piblik konsa. Paske m pa di m timid. M pa di m timid. Tout timidite moun ap di m timid, se dèfwa e pwoblèm m ap andire, m vin mete m on jan. M pa gen pasyans pou m ka pale ak piblik la vre. M pa ta di w m te ka rive. Gen moun ki di w m rive, e paske m abitye jwe la deja ki fè m ap di e kòman m te di bagay la menm oh e Jeff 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 e ki moun ki pa la ki p ap trayi Jeff ki moun bon m pa abitye fè bagay sa yo si w wè m fè l se obligasyon m gen pou m fè l la m pa ka pa fè l paske m vin jwenn obligasyon pou te fè l obligasyon pou m fè l paske m vin jwenn moun pou m pa ta dwe wè la k ap jwe e pa sèl mwen k t al jwe sa vle di si se pa yon konplo e pa sèl mwen k t ap sible. Paske m wè gen DJ la k ap fè non, k ap fè non, k ap jwe tout kote, m wè gen atis k ap jwe tout kote, ki t ap jwe nan pwogram lan, ki fè menm bagay la, se sèl mwen k sible. Lè m wè sa, m te jis jije i ka se paske m soti andeyò, paske yo toujou pran l konsa, paske toutan ou soti pi ba, moun anlè a gon jan l gade w. Yeah, justement.